Nan dènyè manifestasyon ki te fèt 18 novanm nan, yon machin polisye ki t ap pase, yon machin lapolis m di l konsa, paske l te idantifye, enben yo t ap tire sou moun. Tout moun t ap kouri, mwen m te tonbe, moto te tonbe sou mwen, men se te lapolis ki t ap tire lè sa te rive. Depi byen dè jou, ann di, depi sou rejim phtk a, jounalis pa epanye. Ou ka nan manifestasyon, ou sòti, pandan ou vin kouvri yon manifestasyon ou pa konn si w ap rantre. Paske la, lapolis tire a bout pòtan, a bal reyèl, lapolis tire avèk gaz lakrimojèn, li tire avèk, alò, bal kawoutchou, e jounalis ap pran gaz lakrimojèn, e pafwa lapolis menm joure jounalis la k ap travay. Kòman ou konprann nou rive nan sitiyasyon konsa la, nan faz nou rive la, lapolis ki ta sipoze ap travay an etwat kolaborasyon avèk jounalis, lapolis rive pou l nan takotak oubyen nan joure avèk jounalis. La, m di l, m se yon temwanyaj vivan, mwen viktim nan manifestasyon ki te fèt 18 novanm, m panse li enpòtan pou m te prezan sou beton an nan kad manifestasyon sa. E ki atant nou aprè mach sila a? Alò, menm si nou pa gen gwo atant, paske avèk ekip sa k ap dirije a, m te di l, nou pa gen gwo atant, men nou si ke mach sa a, nou ta, alò, nou espere ke mach sa a li rive lwen, paske la a gen anpil jounalis entènasyonal ki la tou. Lè m di li rive lwen, mesaj la l p ap ret la ann Ayiti. L ap travèse, fòk yo wè jounalis yo, yo mete pye yo atè pou yo denonse sa k ap rive a, e nou espere, menm si nou pa gen gwo atant, men nou espere gen rezilta k ap pote, y a va respekte jounalis yo kòmsadwa, paske y a va konnen ke jounalis la, li merite fè travay li kòmsadwa. Fredlin Seïde, se sa? Fredlin Seïde Toussaint. Jounalis? Jounalis Radio Télé Zénith. Mèsi bokou. Mèsi. Mesye, nou sot depoze yon plent anndan OPC, e se yon lèt ke nou ekri pwotektè di sitwayen an. Mentnan, e yo resevwa l, se mesye Jacques Desrosiers ki responsab pwomosyon dwa moun anndan pwoteksyon e anndan ofis pwoteksyon sitwayen. Mentnan, yo resevwa l, nou pale, li pale ansanm avèk nou, ebyen nou ap kontinye avèk mach la pou ke nou fè revandikasyon nou pase. M panse ke OPC pral pran ak de, nou kapab di de mesaj ke nou depoze anndan. E se toujou menm revandikasyon yo. Nou pale kont britalite polisyè, nou remonte ansanm de ak barbar ke polisye yo fè alega de jounalis yo, ebyen se sa ke nou ekri anndan OPC. M panse n ap avanse pou ke nou kapab rive devan ministè kominikasyon pou nou kapab delivre yon lòt mesaj. Kanmenm di nou ki atant ou apre mach sila a? Bon, atant mwen apre mach la se ke fòk dwa jounalis yo respekte. Se pou sa n ap batay, se sa nou te, se pou, se objektif mach la jodi a. Objektif la, n ap mande pou ke gen respè de dwa an Ayiti, pou ke chak grenn moun konn dwa yo, konn devwa yo, e ke jounalis yo yo menm, yo pa reprezante yon sib pou polisye yo, pou jounalis yo kapab fè travay yo libè libè. E kisa l ye? Atant mwen se ke p ap genyen ostilite antre lapolis e jounalis. Se sa ke se atant pa m aprè mach la. Aprè sa, tout sa ke nou menm nou gen pou n korije e lakay nou, n ap korije yo. E m panse tout konfrè yo, tout konsè yo, youn pral sansibilize lòt pou ke nou kapab gen yon près ki endepandan e ki lib. Mèsi. Nou pa vle lapolis. La pa gen Jenèf, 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 nou pa vle lapolis.